Ou pral manje tè wi. Mwen tounen a boule m ansanm. Si m ta Etazini, m mouri. Ah, monchè, w ap fè m kouri wi. Yo se Ayiti yo vin antere m tounen boule m ap tiye tèt an m. Wè Didi, wè casting KB ap fè nan lise Boukman nan a 10 è 26 fevriye 2023 sa? Konbyen kòb? 1000 goud lajan. Ah, 1000 goud. Ah, sa pa kòb monchè. I pa, ah, mwen se fò may tante chans la fò mete aktris sou mwen. Ou nan manje fèy kounya? M pa nan manje fèy non. Ou nan manje fèy? Non, pa san. Kòman vwazin nan ye ansanm avè w menm? Ah, m ap kite zòn nan monchè. Vwazin sa pa janm vle ban m manje lòt bò a. Ah, ben fò m di w sa, fò w pran beny sous pyant. Vwazin sa gon jan l ye, menm si l ap fè manje la, li p ap janm di w bay. Kan li bezwen pran ti bout dlo, li voye w? Ah ben, an nou epi, nou ye. Bon Didi, poutèt m ap pase la, m vire m tounen, ou menm depi w wè m ou tou prèt pou rele m pou koze ak men jodi a, sa k fè w pa rele m? Poukisa? Oh shit! Oh shit! Paske jodi a m sou sa. Sou kisa? Oh, demwazèl. M sou sa jodi a. Oh, si w te rele m sou sa, cheri, m t ap di wi. Ki bagay w ap vin di m la? 14 fevriye prèske rive, pou dat m ap koze avè w, M pa bouke, m pa t janm reponn ou, se jodi a m santi m ka reponn ou. Jodi a w santi w ka reponn mwen, jou w santi w ka reponn mwen an, mwen m pa ka reponn jodi a. Oh, sa k fè sa? M pa ka reponn. Ou pa ka chache yon lòt moun? Ki lòt moun? Bon, se ou k konn ap pale ansanm avè m epi m chèche yon lòt moun. Oh! Bon men Ozoma la.